di a, papa? Sa m ap panse la, papa, man. Yo, m santi sa nan sans mwen, man. Pa pale fò, man. N ap jere sa, man. Ou konnen gen kèk ti ledi nan zòn nan, man. Fò n met may, man. Fò n met may, papa. Met may, man. Reta pisin li ye. Oh, gen lontan m pa bwè gròg, frè. Pisin li ye, frè. Dan dan, nèg. Pil bagay, gwo mouda k pral pull up. Pa okipe w, pa okipe w. Kontak m ap fè, man. N ap jere sa, frè. N ap pran ti van laba, man. Kontak m ap fè, man. Avèk kèk tan, man, pa gen nèg ki ba nou baz non, frè. Epi fò ranje machin nan wi men. Kounye a machin nou pral pran la prete la wi men, li pa bon non. Bagay sa men, fòn ranje bagay sa, bagay machin sa papa. Motè a sèlman gon ti pwoblèm, bagay sèlman wi men. Fò ranje l monchè men. N ap jere sa men. Ba mwen prete machin nan men. Jamè monchè men, n ap jere sa. Ba alèz men. Ya, n ap jere sa. Bagay la pa bon la menm. Maton chita la pa pran. Pran la. Sa pi bèl kay tout jounen moun y ap fè moun. Wap pase anba yo ta rele pou ki a non? Sa pi sa menm. Si w ta wè m dwòg, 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 vide ti dlo sou tèt anm. You think say you dey wise? Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Nèg yo gen lajan. Kraze wi. Gen la. Ya, frè. Dat pa nou baz, sa ki vin ba nou baz jodi a men. Chè, nou de wè sa. Afè nèg pa bon. Monchè, m prèt devwa. Dat m vin la bon nou. M prèt pa baz a misye ankò. Ou pa t ap bon ba yo bèl lanmou. Misye vin gon sans moun pa renmen lakay li men. Epi kounye a n ap pale men nou di pa gen nèg nou pral tchek bagay fè bagay pa pisin men. Non wè misye depi wè son kote ki lwen. Ap gen chòdi. Non misye son nèg varye misye pa kabre nèg m pap sot a misye nèg. Gen pap sot a misye vre non papa. Non misye son nèg pwoblèm men depi li bwè li pa bon menm. E misye k kòz menm machin nan ba la papa. Wi misye menm Ki machin? Ou a monchè bon machin nan mwen bon e machin nan pwoblèm motè a mwen. Mwen menm ki pa machin pwoblèm motè sa m ye mekanisyen m ye. Ki ap pase pou nan rizib wi papa. Ki la? Ba sa fò kite tanperaman sa fò kite l menm. Ki tanperaman li? Tanperaman timoun sa fò kite l frè. Timoun bon serye papa. Pap nan mouton. Retounen nan kòb ou tande. Pap nan mouton. Ya yon moun ki pa konnen w konn sa l ap di yo se reyèl. Kleren an k ap boulvèse. Ah men sa wa goum di m kole yo. Bab la, bab la, gen bab, gen bab timoun tou papa men. Si w pa gen bab e pa fòt mwen. E pa dat m ap pale misye pa janm ka konprann non nèg. M ap di bay fò jure, bay e jure nèg. Nèg la depi pran sant gwòg la men li pa ka kenbe kò a. Monchè ba yo pa konsa nèg. On jan pou ye prezante papa men. Ba sa fò, tanperaman sa fò kite l papa. Non monchè, mwen m pa janm al nan pisin pou misye al. Bon misye al. Bon nou konnen se OG m ye. OG wi. Men se nou grimas jwe, nou chita la menm yon ti dlo nou pa gen pou nou bwè. Non monchè, dlo nou anndan mwen wè kote la n soti mwen wè n ap pran ti van bagay men pil bagay anndan nan pisin nou prale menm. Kontak n ap fè la wi papa pou n soti la. Nou menm dimanch li ye nou konn. Antouka papa, m pa ret anpil la. Pa ale, pa ale frè. La e pa fèt mwen twòp. Pa danje frè. Pull up non frè. Pa ale, pa ale. E fè kou ye, si w vle i dò. E fè kou ye. Ya men nou konnen men lè ap mache men fò n degaje n ale. Ah wi vin fò n ale vre min pase fò nou jere bagay la min. Kyèt min. Pa gen telefòn nan non men. Kòman pa gen telefòn nan? E pa kounye a ou telefòn nan men w? Kounye a la men telefòn nan. Ah monchè gen de bagay ou pa ka di monchè gad nan pòch ou monchè men w gen valiz monchè gade pou wè. Bon telefòn nan men w la nou chita n ap pale min. Anben. Telefòn nan pèdi men. Telefòn nan la pou ye monchè chache pou wè. Bon men la m pa wè men la m te chita men met telefòn nan la. Telefòn nan pa ka pèdi monchè kote telefòn nan ye a fò nou jwenn monchè men mouchwa sa pase nan figi w. Pase nan figi w fò nou konn kot telefòn nan ye monchè. Bon pitit ti Jan Pyè nou ye. Oh Oh m sezi bagay sa men. Non non gadon sezisman. Misye pran telefòn. Oh, a pa soti vòlò te ye menm. Lè m di w misye m pa nan sèk misye, ou menm menm ou la. Misye pa nan sèk misye ki sa? Telefòn nan, misye pran l. E jodi a mwen kesyon de menm. E jodi a mwen kesyon de menm. Misye pran telefòn nan. Telefòn nan papa, on bagay m ta met nan chaj. Bon, m pa pran konsa. M pa pran konsa, monchè. M pa pran konsa. Ou vin la, ou vin gate machin nou menm. Pa pran telefòn nan non. Pa pran. Misye mouri, pou telefòn l ap mouri. Misye ap kite vòlè. Kisa? Ann ale, telefòn nan pa jwenn nou lakay nou, ann ale. Telefòn nan ap vin pou kont li, ann ale. Koze k gen isi?